M ap fè yon ti rive Santiago la. M panse ke li enpòtan, m panse ke nou ap rantre Santiago. Se yon bèl vil. M renmen sa, fò m di nou sa. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Bèl efò Repiblik Dominikèn. Sèlman Ayiti, Ayiti ap vini. M konprann ke sa, sitiyasyon n ap pase aktyèlman la pa pèmèt ke nou gen yon stabilite, men m panse konstriksyon anndan peyi a gen pou evolye, tout bagay nèt gen pou avanse nan peyi Dayiti. Yon jou tankou jodi a, n ap gen yon Ayiti tankou, sa se dezyèm vil an Repiblik Dominikèn nan fòm sa. Fò m di nou sa, anfen. Dèfwa m rete m wont, m wont pou Ayiti. Ayiti cheri m nan, bagay yo p ap rete konsa.